Mesye, nou wè depi avè nou pa wè m nan baz, mesye, nou pa menm mande m sa m genyen menm. Depi avè m gon kò pa bon menm. Yo, a pa m di anyen bò kote m. M di nou tou, mesye. Ebyen pale non, n ap tande w. Avè m gon bagay ki pase m la menm. M manke mouri menm. M gon ti fanm menm m al lakay li menm. Lè m rive lakay li mesye. M jwenn li gen 3 mennaj wi menn. Anvan m li te gen 3 deja menn. Nou konprann menn. Ah mwen sa ban m pwoblèm wi menn. Lè a m manke mouri menn. Si w wè m la toujou menn, m pa konn sa k fè sa menn. Ou mèt silans. Ou pa enfòm. Epi sa w konnen? Gon nèg ki vin lakay la avan yè baz pa m. M pa konn si misye sou l sou. Misye antre nan douch, li benyen, li rive lakay li seche kò l. E lè l fin met rad sou li, li konnen li pa pran dlo pou l al benyen. Men ban m di w yon bagay tou. Ban m di w yon bagay. Gon vwazin bò lakay la. Pitit li atè l dòmi, li pa renmen kouche sou kabann. Ou kwè nan woule, pitit li a tonbe atè. Yes! Ah, sa, m ap pran men l ap touye m wi. Ah, mesye. Ah, mesye. Yon pèsonaj ki gen madanm li. Li bare l avèk yon lòt nèg. Oh oh! Li rache l. Li mete l nan yon sak. Li voye l ale, li di l al di moun lakay li, li krache l. Ah! M renmen jan n ap trip la wi, mesye. A pa misye gen telefòn. Mesye, m p ap ba nou manti, mesye. Wè frè, wè nan nèg ki te touye Jezi yo, gen frè youn k ap ranje telefòn bò katedral, ba li, m pral pote l pou ka ranje telefòn. Mesye, mesye, m ale, Ba l, ba l sa, monchè, lanmou, monchè. Vin kraze baz sou mwen.